Waw! Ou pral sezi wè WhatsApp ou pi bèl ke tout. Bonjou bonswa tout moun, mwen byen kontan avèk nou jodi a pou yon super videyo kote ke m pral moutre nou kijan n kapab fè WhatsApp nou an pi bèl ke tout lòt WhatsApp yo. M ap tou moutre nou yon gwo sekrè WhatsApp fenk ajoute ki enpòtan anpil. Kisa li ye? Nan kèlkeswa peyi moun nan ye, kèlkeswa lang li pale, ou kapab ekri avè li sou WhatsApp san pwoblèm. Men avan n kòmanse, m ap di mèsi a tout super abòne m yo ki toujou like, ki toujou kòmante e pataje videyo m yo. Pandan pou rilaks ou, pandan m ap pran yon ti poz, m ap tounen aprè poz la. Retounen aprè poz la, pou fè sa, ou prale sou WhatsApp ou. Lè w rive, w ap chwazi yon moun pou ekri. Egzanp, m ap ekri moun nan, bonjou. Kounye a la, ou vle chanje lang lan, w ap klike la sou ti siy sa. Aprè, w ap chwazi lang ou vle a. Mwen, m ap pran anglè pou m kapab moutre nou. Epi, w ap wè lang lan chanje otomatik. Waw, opsyon sa bèl anpil. M ap tou di nou, WhatsApp la fenk ajoute opsyon sa yo, si w pa gen nouvo WhatsApp la, ou p ap genyen l. M ap mete lyen WhatsApp sa nan deskripsyon videyo a pou nou avèk lyen tèm nan pou n kapab telechaje yo. Lè w fin telechaje tèm nan, w ale sou WhatsApp ou a, rive, w ap klike la nan paramèt la, w ap fè yon ti desann tou piti, klike la sou magasin de thèmes Delta, epi lè w rive la, w ap klike la sou aplike, w ap fè download, epi w ap wè tèm nan la. Ou kapab wè tèm nan make JSB. W ap klike sou li, epi w ap pran yon ti tan, WhatsApp ou ap tou chanje otomatik. Mwen di nou sa deja, se pa tout WhatsApp ki kapab fè l. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou, pou n kapab telechaje bon WhatsApp la, li kapab fè l. M ap kite lyen an ak tout lyen tèm nan tou. Mèsi dèske w te gade videyo a jiska lafen. Like videyo a si w te renmen l, pataje e kòmante, e rete okouran de tout dènye videyo n yo pandan w ap abòne a chanèl la kounya la.